Alpha, mwen vin ba w SMS sa yo, bèl pawòl damou sa yo, bèl mesaj damou sa yo. Si jamè yon jou ou ta kite mennaj ou, osinon ou ta ba l yon deran, yo, akoz de SMS sa yo, tèlman yo bèl, tèlman yo move, fanm nan ap kriye nan pye w. Ou ka fè fanm sa rayi w, l ap rayi w amò, ou ka fè l menm mande pou l tiye tèt li. Paske gen de SMS ou ekri yon fanm, gen de pwomès ou fin fè yon fanm, yo, li wè sa pase mal, yo, li konn menm mande lanmò, li konn menm rayi w, li konn menm ap di tèt li poukisa l te rankontre avè w. Alòs ou konnen ke moun ou gen nan vi w lan, ou pa renmen l, SMS sa yo m ap ba ou an, jamè pa ekri l yo. Ok, jan w wè m di w lan, jamè pa ekri l yo. Apre sa, nenpòt deran ou ta bay fanm nan, yo, l ap toujou met pawòl sa yo nan tèt li pou l di konsa ke wa sonje w te di m tèl pawòl, epoutan e sa w te anvi fè. Alò, ou mèt tann SMS yo, bèl pawòl damou yo, mesaj damou yo. Ou mèt kwè m, nan videyo sa ou pral di wi, ou menm ou se alfa, ou se yon vrè alfa e ou se yon bon alfa. Wi, m ap tann sa nan men w. Alò, alfa, men premye pawòl la osinon SMS la, ekri mennaj ou konsa osinon di l sa konsa alfa. Cheri, nan revèy lavi a, lanmou m pou ou, menm yon segond de reta li pa gen. Mwen te fèt pou m rankontre w, e rankontre w fè m viv. Si w t ap ban m yon bagay pou m elimine, mwen t ap elimine diskisyon, paske mwen vle lanmou sa rete kòm yon egzanp baby. Je t'aime. Ok. Kòm SMS sa li tou an kreyòl, ban m fè yon ti deba sou li. Ou di fanm nan konsa ke, nan revèy lavi a, lanmou w gen pou li, menm yon segond, yon segond de reta li pa genyen. E ou di l konsa ke ou te fèt pou rankontre l, e rankontre l fè w viv. Si l t ap ba w yon bagay pou elimine, ou t ap elimine. Ou t ap elimine diskisyon paske ou vle ke pou lanmou sa toujou rete yon egzanp pou tout moun k ap renmen. Se sa w di fanm nan nan kalite SMS sa. Si jamè fanm nan ou ta kite l, jan m di w lan, l ap pa l ap retounen pawòl sa nan kòlèt ou. Epi men dezyèm SMS la Alpha. Bebe, mwen renmen w. Se pa yon mo ki vrèman senp jan w panse a bè. Se yon mo ki soti nan fon kè m, nan panse m. Ajamè, ou se mwen, mwen se ou baby. Love you baby. M pa nan fè twòp deba, m pa nan fè twòp rale mennen vini. Ban m eksplike w li Alpha. Ou di fanm nan ke ou renmen l, se pa yon mo ki vrèman senp jan l panse a. Paske gen moun ki panse e lè w di lè w di l ou renmen l akoz li konn tande mo a y ap di l souvan, li konn panse ke jan w di l lan pa gen anpil efikasite dèyè l. Gen de jan w di fanm nan je t'aime, l al tou wè ou di l ak tout yon fòs, avèk yon efikasite, avèk yon pwisans. Alò jan w ekri l lan, l ap tou wè se pa menm jan avèk je t'aime lòt moun yo konn ap di an. Ok, sa se yon SMS ki vrèman senp e li bèl. Epi pou twazyèm SMS Alpha, ekri l konsa. Manmi, ou sanble gen yon krè, gen yon sekrè w ap kache m. Paske depi m avè w, ou rann mwen pi fò. Waw, m poko menm fini wè m ap ri. Ban m repran SMS la pou ou Alpha. Mon amour, j'ai besoin de toi dans ma vie. Depuis le jour que je t'ai rencontré, ma vie est remplie de bonheur. Gras a ou, mwen konn sa k rele vrè bonè a. Mwen renmen w cheri. Yes, sa se yon SMS ou pral di ki kout e ki pwisan tou. Wè, li kout, li pwisan. An bon kreyòl, kisa w di fanm nan? Ou di fanm nan konsa ke ou bezwen l nan vi w. Paske depi jou ke ou rankontre l, ou rankontre avè l lan, vi w vin ranpli avèk sa yo rele bonè a. E gras a fanm sa, ou konn sa ki rele vrè bonè a, ou konn sa ki rele bonè e ou konn sa ki vrè bonè a. E ou konn kisa bonè a ye tou. Alò se sa w di fanm nan, nan kalite SMS sa, nan kalite pawòl sila, ou di fanm nan yon pakèt bann bagay ke ou pa t imajine. M konnen ke ou pral di SMS sa l pwisan, ebyen ann pase avèk dezyèm SMS sa Alpha. Ekri l konsa. Baby, mwen ta vle pase tout tan m ap gade w, paske chak lè m gade w, chak lè m gade w nan je, mwen dekouvri yon bagay de kalite lakay ou. Si m te kapab, mwen t ap fè w santi yon milyon fwa jan ke mwen apresye w nan vi m. Mwen renmen w anpil manmi. Alpha, kiyès ki pap renmen yon kalite sms konsa? A lèd de sms sa Alpha di m, èske m se yon bonm, èske m se yon gwo bout tonton Alpha, èske m se yon bon jèn jan? E ou ki pral di m kisa m ye nan videyo sa. Ou di fanm nan yon pakèt bagay nan sms sa, ou di fanm nan konsa ke ou ta vle pase tout tan w ap gade l, paske chak lè w gade l nan je ou dekouvri yon bagay de kalite lakay li. Ou di l konsa si w te kapab, ou t ap fè l santi yon milyon fwa jan ke w renmen l, jan ke ou apresye l. Epi pou dezyèm alfa, sms lan ale konsa alfa. Mwen ta swete ke se mwen ki pou mesye marye w. Mwen ta swete pou lanmou nou dire pou letènite. Mwen ta swete ke lanmou nou toujou anbeli lanati. Mwen renmen w pou toutan manmi. Ok, kisa w vle fè fanm nan konprann pa sms la? Pa su sms la, padon. Ou di fanm nan konsa ke ou ta swete ke se ou menm ki pou mesye marye l. Ou ta swete ke se lanmou nou, pou lanmou nou dire pou letènite. Ou ta swete ke lanmou nou toujou anbeli lanati. Anbeli lanati sa vle di fè lanati bèl. Yo, ou konprann sms sa? Enben se sa fè mwen menm depi m ba w sms yo, m toujou ba ou yo ak tout eksplikasyon, yon fason pou pa kole, yon fason pou ka konprann li, pou lè w pral lage l nan kòlèt mennaj ou. Alò nou te nan dezyèm sms, an nou antre dirèkteman nan twazyèm sms alfa. Ann ale konsa. Bonne journée mon cœur. Même si on n'a pas pu passer la nuit ensemble, mon esprit est déjà rempli de pensées pour toi ce matin. Je t'aime, bonne journée. Alò SMS sa Alpha, se pou moun tankou k ap ekri mennaj li yon bèl ti SMS bonjou. Yo, ou ka ekri mennaj ou yon bèl ti SMS bonjou konsa, yo l ap kontan. Lè l reveye li jwenn SMS sa k ap gade l, m pa kache di w, l ap kontan. Paske w di fanm nan yon pakèt bèl bagay nan kalite SMS sa. Ou di fanm nan konsa ke, bòn jounen, menm si nou pa pase nwit lan ansanm, men lespri w deja ranpli avèk panse pou li pou maten an. Se sa w di l an bon kreyòl. Alò m kontan paske w ap pran SMS sa e ou deja like, ou deja kòmante. Ann pase avèk katriyèm SMS Alpha. Vivre en amour, c'est vivre une belle vie. Je te souhaite tout le bonheur du monde, chéri de moi. Bonne et agréable journée. Tendrement, je t'embrasse et follement, je t'aime. Shit! Gade yon SMS fransè. Ou wè depi SMS sa li pa fò, li pa efikas, alò m tou kite rezo a. Paske gade yon kalite SMS m ba ou. Ou di fanm nan konsa ke viv nan lanmou se viv yon bèl vi. E ou swete l tout bonè nan mond lan. Epi w di konsa bonne et agréable journée. Lè w di moun nan bonne et agréable journée, sa se de gwo mo fò ou di fanm nan la. Yo, fanm, ou mèt di ki vrèman edike a, l ap konprann kisa w vle di l nan kalite pawòl sila. E sa m ap di w menm, ou menm k ap swiv yon bon alfa, tou swiv li nèt ale paske alfa yo toujou gen bon bagay. Ann pase avèk yon lòt SMS konsa. Je ne peux pas oublier de te dire bonjour. Menm avèk un SMS banal, mais plein de sincérité. Je t'aime mon cœur et passe une bonne journée. Toujou pou SMS bonjou, se konsa w lage l nan kòlèt mennaj ou. Kisa w vle di fanm nan an bon kreyòl? Ou di fanm nan konsa, ou p ap bliye di l menm on bonjou avèk yon SMS ki ka pa menm, ki ka pa vrèman fò, men li chache, li chaje senserite. Epi w di l konsa, je t'aime et passe yon bon jounen. Se sa w di fanm nan nan kalite SMS sila. Alò tou kòmanse like, tou kòmanse kòmante pou di m èske w renmen videyo a e mwen m ap fè plis posiblite pou m vin avèk pi bèl pou w toujou. Epi pou yon lòt SMS ekri l konsa, Bonjour baby, j'ai rêvé de toi toute la nuit. Maintenant, je vais penser à toi toute la journée. Tu es formidable. Je t'aime. An bon kreyòl, kisa w di fanm nan nan kalite SMS sa? Ou di fanm nan konsa bonjou an premyeman epi w di l konsa ou reve ou reve l pandan tout nwit la. Kounya ou sèlman ap panse avè l pou tout jounen an. Epi w di l konsa ke li se yon fanm ki vrèman fòmidab. Alò pase mo la, fòmidab, se yon mo ki vrèman senp men li chaje senserite ladan l. E sa m ap di w, lè w se yon alfa, se bat pou mennen tout afè w an alfa, se bat pou mennen bak ou an alfa. Ok, m kontan paske ou gentan fin jwenn premye SMS sa yo, ebyen ann pase avèk yon lòt ankò alfa. Mon amour, mwen ta swete ke solèy la toujou klere tout mond lan. Paske depi w pa byen, mwen remake ke solèy la ra pou l leve. Ou se dezyèm solèy mwen bebe. Je t'aime. Alò ou menm ki te anvi devni yon powèt, alèd de pawòl mwen yo, w ap ka devni yon powèt trè fasil paske Yo, gon jan ke m lage yon sans ki pwòp nan chak SMS mwen yo, se yon bagay grav. Kisa w di fanm nan? Ou di fanm nan konsa ke ou ta swete ke solèy la toujou klere tout mond lan. Paske, depi fanm nan sèlman pa byen, solèy la ra, li difisil pou l leve. E ou di fanm nan, ou kalifye l ankò kòm dezyèm solèy ou. Anben ok, se la m pa fò a. Anben sa fè map diw konsa, ou menm ki gen pwoblèm SMS depi w sou chanèl sa, konnen ou sou chanèl paw la, chanèl SMS paw la. Ann ale pou on lòt SMS ankò alfa. Baby, mwen vle w aprann mwen kijan pou m fè w dòmi lè je w fèmen. Mwen vle w aprann mwen kijan pou m akonpanye w menm si m pa ta prè w. Je t'aime. Ok Fò ta di fò ta di m te konnen pawòl sa pral vini menn. Fò ta di m te konnen pawòl sa pral vini paske lè m di w konsa ke si w te si w vle devni yon powèt ou ka tande pawòl mwen yo. Gade de seri bann pawòl m ap di w la. Yo, pawòl sa pa ka pa mache nan kòlèt fanm nan. Se sur, m kwè de pawòl mwen yo e m kwè nan sa m di w lan tou Alpha. Èske w pa kwè nan mwen? Anben, ann ale avèk SMS sa Alpha. Bonjour mamie. Le soleil éclaire et apporte du bonheur de la même façon que tu fais pour moi. Bonne journée. Alpha, sa se pi bèl video omwen m ka di w jwenn pandan jounen an. Lè w jwenn yon sipèb alpha konsa k ap ba w de sipèb SMS, yo, sa se bagay nòmal. Kisa w di fanm nan nan kalite SMS sa? Ou di fanm nan konsa ke, an premyeman ou di l bonjou. Epi w di l konsa, solèy la klere e li pote bonè menm fason ke fanm nan pote bonè nan vi w la. Epi pou fini ou di l bòn joune. Waw! SMS sa se sur li se yon meyè, se sur li efikas, se sur li pwisan. Surman sa se yon SMS ki vrèman kapab epate nenpòt sèvo fanm nan. E sa fè m ap di w menm, si w gen pwoblèm SMS, pa neglije, toujou rete konekte avèk chanèl sa, paske sou chanèl sa, se sa m fè sèlman, tout sa ki gen rapò avèk videyo santimantal, ki konsène de lanmou, bagay sa yo, w ap jwenn tout sou chanèl sa. Bon, ou poko jwenn kesyon pou poze mennaj ou avèk kesyon pou pa poze l, kòman pou rive sou yon fanm, kòman pou pran nimewo l, kòman pou koutize yon fanm. Alò m poko lage youn nan videyo sa yo, m poko lage bèl konpliman pou ou. Alò, chanèl sa li gen anpil bagay ki pral vini. Men sèl sa m ap di ou menm, toujou rete konekte ak paj la. Abone, like, kòmante, pataje l pou plis moun ka wè l. Wa sonje m fè nou yon pwomès, m di nou konsa, depi nou fè m rive 500 abone, mwen menm m al kòmanse vide pi plis bagay pou nou toujou, kòman pou nou koutize yon fanm. Alò, se nou menm ki pou fè m rive 500 abone epi pou m respekte pwomès mwen an. Sèl fason w ka fè l se lè w pataje l nan tout gwoup ke w gen, WhatsApp, Facebook, Telegram, etc. E lè w pataje videyo a bay plis moun pou voye plis moun vin abone avèk chanèl sa. Alò, m konte sou nou, nou mèt konte sou mwen. N ap tande m ankò sou menm chanèl sa.